www.tremendo.com. Tremendo.com. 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 Gade milyonè, milyonè. Yo pa wè piti. Yo, m poze men, ou konnen men. Kòman w ap bouje menm, kòman w ap bouje? Yo, m trankil men. So, m ap gade men, ou konnen. M ap balanse konsa, konsa. Ah, vakabon ye. Yo. Kounye a la, kèk akrena w ap tann atè a la? Non, non monchè, ou konnen m pa nan mouvman sa yo. So, m poze m la epi m wè divan men. So, m vin poze m devan lakay la la men. On vakabon ye si w pa nan mouvman sa yo enben deyò a pa gen anyen menn. Yo, gon laj ou rive menn. Ou pa ka toutan menn kòmsi, yo, fò w prepare avni w menn. Kòmsi toutan pou w ap kraze fanm. Kòmsi ou toujou nan mouvman sa yo toujou menn. Oh, mwen menm yo di w toujou wi. Adje! Yo, nan bagay sa w ap mouri menn. M pa ka gon way menn. Ou atè a la, ou atè a la. Ou se piti ki monte plis fanm. Madan Maestro Bob, madan Snob. Bon, wè madanm Snob, madanm Snob, wè m ka di cheri ou konn sa k pase, m just ap tann ou nan baz la, so vini rapid la. Madanm Snob wè la. Ou kraze madan Snob? Madan Maestro Bob, ki nèg ankò menm? Pa gon nèg m p ap manyen atè a la non. E, wè ti, wè ti Natacha? Bon, wè madan, bon madan Kenson li se pa m monchè, madan Kenson e madanm mwen. Bon, bon, bon. E madan Lou? Bon, sa li ye madanm mari m. Bon, ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Wè sirèt la miche wè anba zorye a, e mwen ki te kite sirèt la. An, sirèt la ou ki te kite sirèt la menm. O, mwen menm wi papa. Bagay sa pil pale nan baz wi menn. E mwen menm menm papa, mwen menm menm. Resan nasyon. An palan de sa, konbyen fanm ou ka genyen nan moman la? Monchè, m p ap ba w manti, m gen yon douzèn. Adje! E! On ekip foutbòl m pral fè papa. An palan de sa menn, m gen yon ti sexy menn. M ke kraze anndan l. E boulvèse m boulvèse anndan l, e mwen yo di w bako lodè a papa. Ou gaspiye l. Gaspiye menn. O, e jwe m vin jwe atè a la. Yo, patnè m, ou wè patnè m ou ye menn. Sonje m di w nan bagay sa w ap mouri menn. M p ap gon way, nèg Okap yo di w papa. Nèg Okap yo di w m pa gen presyon m pran, pa gen kote m pa antre mwen menm. Ou konn ba yo kòman yo ye deja. Men pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm. Enben n ap wè bro, n ap wè, n ap wè, kenbe la. Kenbe la, an de milyonè. Yeah man. Hey piti! Hey kouzin! Kòman w ye? Ou konn ti konsin nou an wi. De bon li ye. Bon piti! Vini, vini piti, vin kanpe la pou n pale. Ann pale piti. Sa k regle? Anfòm cheri, ou vin bèl anpil wi. E ou menm? Ou pa li men w ap kale? Mè wi manman, mennaj ou sou kè w. Ou kwè sa piti? An palan de sa m gon bagay pou m di w wi. Ban m zen piti. Ou konn depi lontan mwen renmen ba w zen. Ban mwen. Imajine w, yon ti gason kontre sou Facebook. Piti. Ti. Gason sa tèlman nice. Gade, timoun swa, timoun de fanmi. M gen pou mennen l lakay. Se sa, sèlman fè atansyon se bagay fè. Pitit! An bon konnen m p ap jwe avè yo. Ou wè li menm la, li konnen l pral jwe lakay mwen, m ap mennen l tèt dwat. De fèt m konn papa w pa jwe tou piti. An bon konn bagay yo pitit, ou konnen ras la p ap jwe, gason pa ka vin fè makak nan fanmi. Anben kite l non. Enben pitit ou konnen l oblije. E fò l al lakay la kanmenm. Anben ok, lè prezantasyon fò m la sèlman. Enben ok kouzin, m ap ba w wi. Ok, mwa. N ap wè cheri a. Dakò. Kèt men depi maten m pa tande madanm mwen non banm bwè yon dlo. Alo? Alo cheri, kote w ye la? Oh bebe cheri, nan Atlanta m pral antre, m pral achte yon bagay pa. Ah ok. Sa w pral fè? M pral achte yon bagay kounya a pa. Ebyen m just ap tann ou la, m just ap tann ou sou lari a, m just ap tann ou sou lari a. M ap tann ou sou lari a bebe. Ebyen ok, m ap retounen kounya bebe. Ebyen ok, pase m gen anpil bagay pou m pale w, pase m gen anpil jou m pa wè w. Dakò cheri, bye. Ok, m ap tann ou, m ap tann ou. Mwen pral vin jwenn mwen la. Depi wè ti nèg sa rele m la, fò m al jwenn li kounya, se konsa l pral fache. Bonsoir chéri. Kòman w ye la? Mwen anfòm ou menm? Mwen byen, mwen byen. Sa w anfòm konsa cheri? Wi. Alò mwen toujou anfòm. Se sa m konnen bebe. Ebyen, di m non, kòman w ye frè Roube? Oh cheri, ou konnen. Ou pa t ti fanm nan lari a? Non cheri, ou konnen mennaj ou e sèl ou mennaj ou gen bebe. Ok. Ou konnen e sèl ou mennaj ou gen. M ta swete sa. Menm lè w konnen nèg yo atè a la ap di e mwen ki vakabon bagay. Bebe ou konnen e sèl mwen ou gen. An palan de sa m gon bagay pou m di w cheri. Sa w pral di m bebe? Ou ta renmen konn sa m gen pou m di w la? Wi cheri, just di m bebe. Anbrase m alò. Anbrase w non. Sa w pral di m bebe? Bebe, Di m non. ou konnen nou ansanm sa gen kèk jou kounya. Wi. E bagay sa nou pa ka rete an kachèt pa. Non. M vle al lakay paran m. Ah cheri bagay paran sa, bagay paran sa bebe m pa twò. Bebe ou pa ka di sa. M pa twò kill li non. Oh, m pa twò kill li non bebe. Bagay sa m pa kill li menm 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 cheri. Ou pa renmen madanm ou? Cheri m ap fou ou konn paran Ayiti yo gon bagay nan yo. Pa egzanp ou ka vini yo pa konnen si w bon moun ak si w pa bon moun, yo tonbe ba w mo, yo tonbe betiz, yo tonbe di w bagay. Mwen m se yon nèg, depi moun kòmanse ap di m bagay, mwen kòmanse joure, ou konnen nèg Okap pa nan bagay cheri. Mwen menm, pa kesyon kay paran fi m bagay, bagay m renmen menm cheri. Bebe tande m, si w renmen madanm ou fò w ka aksepte avèk tout bagay pou li. E m rasire w ke paran m pa yon moun ki pral fè pil bri ansanm avè w. M ap just pran w ap chita epi w ap pale y ap tande w. Jan, lè manman, ou wè manman w, lè manman w ap pase nan lari a la, pou piske konnen. Li konnen gen jèn fi, l ap koupe nou seri de kout ja atè a la mwen menm men pran bon. Bon papa w menm, papa w menm, papa w son lòt, son nèg ki bay, m pa konprann miche menm. Cheri m pa prale nan bagay sa papa. Tanpri fè sa pou m ale. Kòm ou di m m prale cheri, kòm ou di m prale. Mwen ale. Aquí estás el negro más famoso del sitio. Cheri, cheri, m pa sou antre non mwen, mwen pa sou antre. Tann, bebe, tann, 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 tann. Manman w la? Manman m te soti, li te anlè, m pa konn si li antre men frè m nan la. Papa w pa la? Non. Bon, depi se frè w ki la, m ap just antre la, se frè w Bridjen li ye, jèn gason li ye, jèn jan misye. Ou konprann? la kounya, boo? M la, boo. Ok, antre, ou pa bezwen pè. Chita. Mwen chita. M al pran bagay a bwè pou ou. Bee, kounye a w jan alèz. Freo la wi, ban m rele freo pou ou. Rele freo non. Freo! Bee, m ap vini tande, m ap kite w ansanm avèk freo, freo ap vin kote w la, m pral pou ou la. Gade, pa gen pwoblèm. Jodi a m pran w bòdè, ou konn sa m di w la men, yo! Ah, yo! Talè, freo, monchè, freo, sa k ap fèt? Talè, ou menm kasè m nan? Ah, tout lòt ap di, ou kraze madan entèl, ou kraze madan, yo, ah, sè m nan te ladann tou. Ah, monchè, ou kraze madan, yo, yo, genlè madan prezidan ou kraze tou. Anben jodi a bòdè se mwen ki pral kraze tèt ou. Ou konn sa m di, yo, wè sè m sa menm. Yo, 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 se ti sè m gen bòdè. Yo, ou pral mouri patnè. Ah, jodi a m pral kraze w bòdè. M pral kraze w men. Yo, bay bay frè a. Patnè m ye freo. Bay patnè sa. Ah, yo, tout tan t ap fè djòlè a, sè m nou te ladann tou. Ah, non, monchè. Bay baton sa pa gen dwa la, monchè. Non, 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 non. Kounye a la. Mwen kòmanse ap reflechi, konbyen kout baton m ap pran nan tèt, konbyen k ap pran nan bouda. Yo, jodi a la patnè, m pral kraze tout tèt mwen. Freo, poukò monchè? Pa rele m freo non patnè. Yo, pa rele m freo non patnè. M pa nan bay freo avè w. Se mwen ki pral esplike sista kiyès ou ye. An, yo. Oh, freo, sa k pase la? E se mennaj mwen m mennen la, epa w gen baton nan men w? An, mennaj a w. Mennaj ou misye, pa vre? Freo. Freo m pa, sista m pa lo. M toujou di w, lè w ap fè yon relasyon, fò w vin kote m pou w pale avè m. Paske mwen m gen kontwòl lari a, m gen kontwòl tout nèg ki nan lari a. Men freo se la m mennen nou pa ka ap aji avèm konsa. Ou pa konn nèg sa. Ki nèg li ye la? Ou pa konn nèg sa. Ou wè ti zanmi w lan, ti zanmi w lan sa t rele kòman Marie-Ange lan. Misye kase l. Gon lòt ankò e ki rele Rosmita. Misye kase l. Rosmita k ret pa dèyè lakay la. Bon m di w, gon lòt ankò pa dèyè a, madan Aloup, madan, yo, madan Bòt. Epi fò li eksplike m li fèk vin nan zòn nan, li poko gen mennaj nan zòn nan non. Misye! Hey! Kèt men. Bay kraze fanm nan men. Fò fanm nan bare m menn. So menn, on nèg menn ou pa konn kote w ap tonbe menn, wè bay ti nèg la konsa. M ap kraze anndan fanm nan, gade kote m rate. Shit menn, banm lage papa, mesye misye ap vin jwenn mwen. Gad on kaka mesye, si m jwenn misye la mesye, m fè l fè marinad wi menn.